Ok. Kisa nou manke kòm pèp? Kot sa nou pa ka fè la? Chak moun, chak apatman, yo ba ou 2 poubèl. Ok. Epi, machin laprefekti oubyen machin meri annik pase otomatikman. Wè. Mekanikman, li ranmase poubèl lan. Epi apre sa, l vire bounda l ale. Mwen m pa wè anyen de sofistike ki gen nan sa. Mwen m pa wè kot sa. Swa meri, m pa konnen ki kote, Pòtoprens, meri Wanament, meri Okap, pa ka fè la. Mwen m ap mande konbyen kòb ke sa mande konsa. Bay chak moun, chak apateman, petèt yon kay gen dwa gen plizyè apateman, plizyè fanmi ki rete. Bay chak moun 2 poubèl. Ou konprann? Yon poubèl pou, m pa konnen, fatra manje, lòt bagay, etsetera. Lòt la pou lòt bagay resiklab. Epi, kenbe yon zòn pwòp. E sa nou pa ka fè. Epi nou fè gwo etid, nou sesi, nou sela, nou dis, nou dat. Nou fò. Nou k pi fò nan mond lan. Langèt, mesye.